Pran, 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 pran. Ki nèg sa yo, was? Pran nèg sal sa yo. Bèw! Nou konn sa l ye deja, Jerby Chanel, Didon CD, granmoun nan. Nèg nou konn rele Tonton Bicha a. Men se pa Tonton Bicha k la jodi a. Jodi a se pèsonaj Jerby Chanel ki la. Nou gen avèk nou yon ti gason ki grandi nan men nou, ki leve nan men nou. Kounye a misye pi gwo nèg pase m, li pi wo pase m. Ebyen misye jwenn yon bous detid pou misye vin etidye yonn nan inivèsite ki pi gran nan Brezil la, ki se yon inivèsite federal, ki se UNILA, mwen menm m ap etidye ladan l tou, mwen pral nan dezyèm ane. Ebyen misye pral pale avèk nou kòman li jwenn bous sa, e kòman pil moun Sen Rafayèl, timoun Sen Rafayèl, m ta swete, m ta renmen yo benefisye de bous sa pou yo vin etidye gratuit. Kòm Jerby Chanel deja di l, Jerby Chanel se zanmi nou, se frè nou. Non pa nou se John Osté, nou te patisipe nan pwosesis sa. Se Jerby Chanel ki te deja ap etidye nan inivèsite sa ki te fè nou pa de pwosesis sa. Epi nou te kalifye pou pwosesis la. Se sa k pèmèt jodi a nou twouve nou Brezil pou ke nou kapab etidye nan youn nan pi gran inivèsite federal ki genyen nan Brezil. Se UNILA ki siyifi Universidade Integração Latino-Americana. Se yon plezi pou nou pou ke trè byento nou kapab etidye nan inivèsite sa. Tchaw! Bous sa mwen fè apeprè 10 moun jwenn li deja. Moun ke m pa menm rekonèt, ki pa menm fanmi m menm. M ta swete fè jwenn plis timoun Sen Rafayèl benefisye de bous sa. Kòman li ye? Li gen 2 fason w ka enskri ladan l. Si w te fè tout klas ou nan lekòl leta, li pi fasil pou w enskri ladan l, pou yo ba w bous pou w pa peye ni kay, ni manje, ni machin. Men si w pa t fini nan lekòl leta, ou ka toujou jwenn bous la, men sèlman kay ou, manje w, se ou menm ki pral peye l. Mwen menm, m pa ka fè anyen pou timoun Sen Rafayèl yo, ke se timoun pa m ke m te grandi nan mitan yo. Men m ka fè yo benefisye de bous detid sa, ke demen si Dye ve pou nou pral gen enjenyè, pou nou pral gen de nèg ki etidye syans enfòmatik, e relasyon entènasyonal, byochimi menm jan avè m.